Yeah. Yo, la vérité Haïti. Moun ou te fè konfyans nan lavi w la. Moun ou te gen tout kwayans nan tout vi w la. Eh, se li menm k ap trèt ou. Se li k vle touye w. Moun ou te kwè k pa t ap janm fè w mal la. Se li menm ki gen plan pou l tiye w. Se li ki gen plan pou l dejwe w. Se li ki gen plan pou l fini avè w. Fò w fè pridan, move zanmi, move zanmi, move zanmi, move zanmi. Lè l kwaze avè w toujou ap souri, move zanmi. Bonjou mesye. Bonjou mesye. Kòman ou ye? Mwen byen gras a Dye. Kò, avan w antre ou pa menm frape, mwen ka ede w mesye? Bon monchè si w wè m pa frape se pa fòt mwen, se paske mwen gen yon zanmi ki rele Wasdè, misye kòlèg de travay mwen li ye, ou konprann sa m di w. Misye te ban mwen adrès kay lan, epi pandan m ap mache la, epi lè m gad nan baryè a, epi m wè nimewo kay la, monchè, bon poutèt sa ki fè m antre la. Men eskize, men èske w pa konèt yon patnè k rele Wasdè? Wi, mwen konèt yon patnè k rele Wasdè. Èske se ou k rele Wendy a? Wi, se mwen k rele Wendy a. O, kòman w fè konn non m? Non, se pa anyen, se Wasdè, ou konnen Wasdè kòlèg de travay mwen, ou konprann, mwen menm avè misye nou toujou ap pataje ide, ou wè sa m di w lan menn. Men misye di m li gon ti neve li, èske ou wè sa m di w lan? Se poutèt sa ki fè m konn non w menn. Kisa l di de mwen konsa? Non! Bon, misye pa di m anyen de mal de ou. Okontrè, bon, misye pale m de byen de ou. Èske ou konprann sa m di w lan? Paske misye se patnè m li ye, misye pale m de byen de ou. E kot misye rete menm? Ki bò misye rete nan zòn nan la menm? Bon, misye rete anlè a la. Nan kay ki pentire. Èske ou panse si m ale m ap wè misye menm? Wi, w ap wè misye. Byen petèt li ka dènye fwa ou pale avèk misye. O! Sa k pase? Bon, misye ap kite zòn nan? Bon, m pa konnen, m pa di sa. Men sèlman, ou mande m yon enfòmasyon, mwen jis ba ou enfòmasyon an. Ale fè sa mwen di w fè a. Enben oke, pa gen pwoblèm frè m. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Vwazen, kòman w ye la? Ah, nou anfòm. Wi vwazen, kòman w ye? Bon, ou konnen nou la, n ap rete 2 jou a m pa wè w non. Ah, nou la, ou konnen nou poze. Yeah, kòman fanmi lan ye? Bon, ou konnen, nèg anfòm. Ou pa fè ti chita? Enben oke, mèsi bokou wi. Pa gen pwoblèm non. Monchè, mwen vin la a se yon bagay m gen k ap domine m. M konnen m ap jwenn yon repons nan men w kanmenm ki fè m vin la vwazen. Ya, depi se yon bagay mwen ka ba w yon konsèy, m ka ba w yon ide, jis ou konnen m toujou la pou sa. Oke. Men kisa l ye, sè ke pandan m ap gade nan zòn nan, nan blòk la, m wè anpil anpil Ayisyen ki nan zòn nan. Men m eseye pataje ide a ansanm avè yo. M pa wè youn ki gen yon espri kreyatif kòmsi li vle pou l ta kreye yon biznis. Paske isi, lè w ap gade isi, pa gen anyen, anyen, travay pa peye. Men m wè tout Afriken yo nan zòn nan, yo regwoupe yo, yo kreye yon biznis. Kounye a la, mwen di, sa k fè nou pa ka mete tèt nou ansanm? Pou ki rezon nou pa ka mete tèt nou ansanm? M konnen ou ka jwenn yon ide pou ban mwen sou sa, paske ti kòb n ap touche nan travay yo, li pa ka rezoud anyen pou nou. Lè n fin peye bil pou n voye Ayiti, ou konn sa deja. Li pa ka fè anyen pou nou. M ap mande kisa nou ka fè, m di, w ap jwenn yon repons pou ban kanmenm, paske m konnen kiyès ou ye. Mesye, dat m pran nimewo Black m pa janm rele Black. Bon, vwazen, m konprann ou, mwen tande w. Ou deja konnen Ayisyen kòman sa ye. Vrèman, kreye yon biznis lan, kreye se youn nan pòt a sòti pou nou. Ou wè sa m vle di w lan? Alò, se jis dè rezon, m te gen dwa di w pou nou kreye yon biznis, pou nou te fè yon gwoup, tankou Afriken yo vrèman pou nou travay, men ou konnen ke Ayisyen kòman sa ye. Ayisyen gon sistèm lakay yo, nou gen dwa kòmanse, yo kòmanse men yo pap fini. Se yon rezon k koz pandan yo kòmanse yo pap fini, lè nou kòmanse, demen si Dye vle wè bagay la kòmanse an pwofi, bon, pral vin gon lanbisyon, li pral wè fòl kreye pal pou kont li, li pral wè li menm menm ta dwe detwi m pou sa. Oubyen li menm menm ta dwe detwi lòt la pou sa. Paske Ayisyen pa janm panse pozitif. Ayisyen toujou panse Negatif? Negatif. Yeah, Ayisyen pa janm panse byen. Ayisyen toujou panse pou mal. Jis, Sa k fè m pa janm panse pou m ta fè biznis avèk moun. M te toujou dè panse m fè biznis mwen pèsonèl. Se vre, men fò nou eseye, se eseye pou nou eseye met tèt nou ansanm pou nou viv, paske tank nou pa ka met tèt nou ansanm, se tank nou prale pi lwen, nou pral pi mal toujou, ou pa konprann? Paske, wi, m tande sa w di m nan, vrèman, menm ou menm, menm jodi an, ou gen dwa vini w koube w byen ba pou w vin pale avèk mwen, se vre. Epi demen si Dye vle, lè bagay la an pwofi, ou menm pral wè pou detwi m ankò. Ou menm pral wè biznis lan pa sanble nou. Nou. Ou pral wè l sanble ou sèl. Paske se tantasyon ayisyen ki fè nou pa ka avanse, ou konprann sa m vle di w lan. M konprann. Lakay nou, depi nan tan lontan, Ayisyen, m pa konnen te po a, e te san yo ki on jan, yo toujou gon lakay yo toujou gon rankin, menm lè w wè y ap ri avè w, yo pa ba w ri avè w tout kè vre. Alò se rezon ki koz, mwen menm, bon, m pa fin di w wi, paske m ap m pral reflechi sou sa. Jis panse epi tou m pa konn tip de moun ou pral rankontre yo, ou pral pou nou regwoupe pou nou fè biznis lan. Men li mande anpil chita, anpil pale jis pou nou reyalize sa. Ok, m konprann tout sa w di a, men nou pa ka viv sèl, nou pa ka viv sèl, tankou pwovèb ayisyen an toujou di, yon sèl dwèt pa manje kalalou. Epi tou, nou pa ka gade sou konpòteman moun ansyen yo pou nou menm nou pa kreye yon bagay, paske nou gen timoun k ap leve, gen yon pakèt jenerasyon k pral vini, nou e ale n prale, e vye granmoun n ap ye. Se ale n prale, fò nou kite yon egzanp, yon modèl, paske si jodi a nou nan eta sa, se paske pa t gen yon moun ki te met tèt a yo ansanm pou yo te viv byen. Donk, m panse fòk nou kite yon modèl, fòk nou kite yon egzanp pou timoun k ap vini yo, konsa vi yo a plizoumwen. Paske mwen menm sa k fè nou p ap ka pale pi plis, se paske ou konnen m pral sòti, m te gentan di w sa deja, m pral sòti, m gen yon randevou la, m oblije ale. M panse la nan kanton an nou ye, n ap ka rekontinye pale. Byen vwazen, pa gen pwoblèm, mwen menm ou deja konnen mwen m deja fin granmoun. Tout vye cheve fin blanch, vye bab fin blanch, nèg deja fin granmoun. Rezon koz, n ap panse sou sa, sèlman ke ou konnen tip de ayisyen nou pral rankontre yo, sa depan de fòm ayisyen nou pral rankontre yo, kòman sa pral vini. Enben ok vwazen, pa gen pwoblèm non, n ap pale. Enben ok, anfòm, m swete w pase yon bòn jounen. Ok, mèsi zanmi m, ou menm tou. Dakò, anpil respè frè. Se pa manje pa bon epi poze w la ou pa fè pyès bro. Ah bon ou konnen peyi a pa bon. M al eseye rele l m wè. Li panse e bliye m bliye l epi poutan li byen sonje l. Ban m eseye rele l. Nou la menm. Pa gen pyès moun ki pou rele w kòb konsa. Sa pa pou pa m nan. Pa menm konn. Ah non, e pa pa m. Alo? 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 Ou pa tande m? Non, m pa wè kiyès non. Ah, ou pa wè kiyès? Ou pa sonje ti dam lè zanmi w nan te voye w pran nimewo w nan men l nan? Non, e pa t fòt mwen non ki fè m pa t janm rele w. Telefòn mwen t ap ban m pwoblèm. Wi. Apre sa, kòman w ye menm? Ah cheri ou ap banm manti poukisa ou pat janm relem sa preske gon mwa wi. Wi sa preske gon mwa ou pat janm relem. Bon malerezman e telefòn mwen ki tap banm pwoblèm mwen menm. Men pou mwen m panse w te bliye mwen mwen. Ah ok ok m konprann sa. Non m pat bliye w men senpleman ou pase on pakèt tan ou pa rele m, ou pa rele m on pakèt tan sa fè m santi m di a e manti ou tap ban mwen, ou pran nimewo telefòn mwen men ou pat vrèman enterese de mwen vre. Non m konnen m te enterese de ou, m te di w sa men m panse ou menm tou e ou k te pran nimewo m te di w te gen aksè pou rele m nenpòt lè. Pa fè sa m te di w m pa gen lòt moun nan vi m. Non m pa menm ja zanmi m non, m pa menm ja zanmi m non, m te eksplike w sa, m te ba w verite. Si m te vle w tonbe nan twou, sa m t ap fè, m t ap jis ankouraje w pou w avèk zanmi m nan, m te di w sa. Kè m cho la wi. Mwen, tout sa m ta vle rankontre avè w, kòman m ka fè sa? Ah ok, ou mande pou nou rankontre? Ebyen eske samdi pap bon pou ou? Samdi si Dye ve. M pap disponib samdi. Èske ou pap disponib yon dimanch si m te kapab rankontre yon dimanch? Ah ok. Kòm ou di m samdi an pap bon pou ou e dimanch ki ap posib pou ou, men dimanch lan pa t ap vrèman fasil pou mwen non, men kòm m ap fè yon sakrifis pou ou kanmenm pou nou kapab rankontre. Ebyen ok dakò. Ou di m ou okipe la? Ebyen m ap ekri w pandan semèn nan paske fòk mwen ekri w fò n kòmanse pale epi n ap kapab rankontre nan dimanch lan. Ah ebyen ok dakò. Si Bondye vle. Èske zanmi w nan bò kote w la? Non, pou kò m ye la, m pa gen pèsonn bò kote m. Dakò, bye. Dakò. M tande w t ap byen pase la, fò w lage yon ti grenn nan men m apa. Ou montre w nan radò. M sonje kon lè yo te jwenn mwen kanpe anwo a, mwa, semèn pase yo. Ou di m kon a yo dwe mwen Tèt moun nan zòn nan pa konprann ou menm. Ou sanble son nèg Ah monchè, yon ti grenn m mande w monchè, yon ti grenn m mande w, m pa di w anyen. Èske ou ka jwenn youn pou mwen tou? M pa ta swete baz pou w ta moutre m yon kolòn mwen aprè sa pou yo ta trèt mwen tou non papa. Non monchè ou konnen. E si moun nan pa ban l pa bon, men n ap bay kou epi si l ka avanse n ap avanse avè l. Ki moun ou konnen k rele m nan? Kiyès li ye? Ou sonje lè w te mwen kanpe anwo a, m t ap mande w, m te montre w foto ti dam nan, w di m ou pa rekonèt li a. Ah, se ti dam sa? Wi, e li k rele m. Non, monchè, ou, lè w pa, nou menm Ayisyen nou gen sistèm sa, nou pa rekonèt yon moun, nou pale. Sa vle di la, ou gentan egri paske, e, moun nan avè m l ap fonksyone. Depi lè w te pase anlè a, w te di m konsa, o, yo di mwen k mèt zòn nan. M te gentan santi sa, men, ou fè. M pa t pale avè w pou fache, m ale. Pa gen pwoblèm, frè m. Dakò. Ou te dwe ale deja, baz.